Téléspectateurs, téléspectatrices, chers internautes de la radio Télé Hit, bienvenue nan nouvèl edisyon sa ki se yon edisyon espesyal kote ke apre kanaval se te bilan ki enterese nou paske nou konnen ke Fò Libète li menm li bay yon kanaval ki vrèman ekstraòdinè, se sa ke anpil moun yo menm yo ap di, ebyen nou te twouve ke li te enpòtan pou nou te kapab rankontre avèk majistra gwo tonton vil sa ki gen yon trè bèl istwa ke n ap resevwa sou plato a, ke nou pral fè yon ti pale sou kesyon kanaval, kòman sa te ye. Bonjour, bonswa majistra. Bonjou, bonswa tout sipè branche Radio Télé Hit. Mwen di bonjou, bonswa a tout teknisyen, teknisyèn, jounalis Radio Télé Hit. Vwala. E majistra, kòman w ye? Ou anfòm? Grâce à Dieu, plus de mal que de peur. Je reprends au nom de Louis Jacques Etienne. C'est le maire principal de la commune de Fort-Liberté qui est la référence d'Haïti en matière de la propreté, en matière de la sécurité publique. Vwala. Majistra, nou konnen ke Fò Libète òganize kanaval pandan 2 jou, kote ke yo deplase 3 jou. Gen anpil moun ki di premye jou a pa t vrèman gen anyen. Antouka, pandan 3 jou, e ban nou yon bilan egzakteman 3 jou gra sa yo, kisa ki make w, anfèt, paske se pa abitid ke nou òganize yon gwo kokennchenn evènman konsa. Ankò yon fwa, m tounen sou panèl la pou mwen salye tout sipè branche Radio Télé Hit. Ke pou m reponn a kesyon an, m vle di nou, se te foli mwen, se te adezyon mwen, se te ideyoloji m. Pou m te kite non m nan listwa peyi Dayiti, kankou Desalin ki se papa nasyon an, kankou Toussaint Louverture ki se yon defansè nasyon an, kankou Brown Tonnerre ki se dezyèm sekretè lame endijèn nan, Kapwa Lamò ki se yon jèn ofisye de talan, te defann enterè peyi a, pèmèt yo jodi a, si n gon nasyon, se gras a moun sa yo. Jodi a, pou m eritye yo, m pa t ka pa swiv tras pye yo. Se sa k ateri m a yon ratman kanaval nasyonal e nou fè yon kanaval nasyonal e entènasyonal a Fò Libète. Majistra, èske deja gen yon bilan pa bò kote pa mèri a ki fon rechèch sou kesyon, èske genyen viktim, genyen aksidan de la wout lè moun ap antre petèt a pwale Tèrye Wouj otrou, èske genyen rejis ki deja fè deja e si wi pa genyen viktim oubyen si non pa genyen viktim, pataje bilan ansanm avèk nou. Se yon trè bèl kesyon ke m pote l jouk nan kè m antanke ajan de devlòpman. M ap redi a telespektatè, telespektatris yo, je reprends au nom de Louis Jacques Etienne. C'est le maire principal de la commune de Fort-Liberté qui est la référence d'Haïti de toutes sortes, de toutes dimensions. Bilan pa m nan, mwen te pale avèk direktè jeneral polis nasyonal Dayiti an, direktè depatmantal PNH Nòdès la e le commissaire du gouvernement Maître Eno Zéphirin pou te mete pou mwen sou pe yon sèvis de sekirite standar, ce qui a été fait. Honorable commissaire Eno, respè pou ou, m pa gen mo pou m remèsye w, paske m pa gen kòb m ta peye w pou sa. Direktè Jacques Antoine Etienne, chapo ba. An jeneral, mwen vle di a Polis Nasyonal Dayiti, nan tout dimansyon yo, administratif, udmo, polifran, swat, eksetera, m pa gen mo pou m di nou pou m ta di nou mèsi. M pa gen mwayen pou m ta peye nou pou m ta di nou mèsi. M pa gen kouraj pou m ta di nou mèsi. Men nan non Granmèt la, ki kreye nou a limaj li, mwen vle di nou pa dekouraje. Nòdès, nan peyi a gon grenn echantiyon. La ville de Fort-Liberté. Et je me sens fier d'être je suis, en ma qualité de doyen des maires du Nord-Est. Mwen òganize yon kanaval entènasyonal jiska sèt prezant minit de Kafou Lamò a Wanament a Fò Libète, zewo mò, zewo blesi, zewo aksidan. Mèsi Bondye paske w te kreye m a limaj ou, ou fè konnen ke nan peyi Dayiti, si gon moun ki sanble avè w se Majistra Etienne Fò Libète. Ok, nou kapab tande ke majistra li menm li konfime pou nou se zewo mò, zewo ensidan. E majistra, èske nòmalman e tout gwoup sa yo ki sòti la, yon remèsiman espesyal a yo menm, sitou m wè yonn nan bagay ki enterese m, se ke m wè ke. pou sove la ville de Fort-Liberté, se le département de Nord-Est ki leve an gwo lo pou yo tout pote boure a vil Fort-Liberté. Kòman ou menm ou te pran sa, lè anpil gwoup ap soti Otrou, Malfeti, plizyè lòt kote, m pa site sèlman sa yo. Kòman kòmsi ou te viv sa pou wè ke yo tout reyini ansanm pou yo kapab di non, Fort-Liberté p ap peri nan Nòdès la? Ou ale odela, eskize m si m korije w. M pa t gen peyi Dayiti avèk mwen nan komin Fort-Liberté, mwen te gen lemonn antye avèk mwen nan komin Fort-Liberté. Le diaspora était là, partout et ailleurs, à travers du monde. Différents médias à travers du monde te la avèk mwen. E mwen te genyen 10 depatman jewografik peyi a Fort-Liberté avèk mwen la. Moun Jakmèl, moun Gonayiv, moun Pòdepè, moun Okap, moun Ench, moun Pòtoprens. M pa bezwen site, peyi Dayiti te avèk mwen nan komin Fort-Liberté. De ce fait, mwen te toujou di l, Fort-Liberté s on likid, nan nenpòt ki vaz ou mete l, li pran fòm ni. E nan fòm lalwa prevwa. Nul n'est au-dessus de la loi. Anvan w rantre, fò w gen yon kat imatrikilasyon fiskal, fò w gen yon kat imatrikilasyon, idantifikasyon nasyonal nan men w. Ou pran l nan otèl, ou vin pou kanaval, fò w gen yon dat dantre, yon dat de sòti. Se sa ki mete nou la kòm dirijan, se kwa madam? Se avan, pandan e aprè. Se sa k pote solisyon pou kanaval la. Se sa ke pou m pale avè w pi lwen, m vle pran tèm Dessalines te di sou la garnison an. Nous allons regarder que des braves. Mais tous ceux qui veulent faire l'esclavage du Français sont du fort. Mais tous ceux qui veulent mourir un homme libre se rangent autour de moi. Maintenant, je suis Dessalines. Ou se Ayisyen nan peyi a, ou se moun Jakmèl, ou se moun Jeremi, ou se moun Pòtoprens, m pa menm site, ou se moun tout kote nan peyi a, vous êtes l'Haïtien, Haïtienne du pays. Men gon jan pou vin nan depatman pa m nan, e gon jan pou kite depatman an. Se sa. Sa bon. Se sa k pwodui rezilta kanaval la. E rapidman, anfèt, m pral poze w kesyon sa ki vrèman sansib. Ki retonbe pozitif ke kanaval la li menm li pote anplis de sa ke Fòlibète genyen? Ki retonbe ke l pote anplis? Retonbe m t ap atann, fòk Leta ta rele des responsables de la présente, la commune de Fort-Liberté est qualifiée d'office pou kanaval nasyonal 2025-2026 k ap vin la. Nou bay egzanp la e nou pwouve yo sa e yo wè l. Si yo p ap nan manti avèk pèp ayisyen an, ministè de la kilti ki te gen an tèt li DG kilti a dwe rapòte la ministè pa l la pou l di majistra jiskaprezan poko resevwa yon goud ni de la pa di ministè de la kilti ni de la pa di ministè de lenteryè. Nou anrejistre yon kanaval zewo mò, zewo blesi, zewo aksidan. Nan sans sa, m ap lanse yon mesaj o kalm pa le biais du gouvernement k ap dirije pa 7, pa 9 prezidan nan peyi a. Ke mwen menm, antanke ajan de devlòpman, mwen mande 76 milyon de goud yo te gen pou alwe pou mèri Fò Libète a, depoze l pou nou nan domèn enfrastrikti woutyè, nan enfrastrikti devlòpman, pou n kite sa pou jenerasyon k ap ranplase m nan, ka gon swivi pou fèt, paske depi peyi a pran endepandans li, jiskaprezan poko janm genyen yon lidè ki vle kite tras li pou lòt k ap vini a swiv li. Mwen menm se rèv mwen sa. E menm jan Toussaint te di Lafòdijou an Frans, avan de pran li pou letènite, en me renversant et on m'a battu à Saint-Domingue, que le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs, qu'elle repoussera par ses racines, parce qu'elles sont profondes et nombreuses. Sa vle di kisa? Menm lè w koupe gwo pye bwa, rasin nan gon boujwa l ap pouse, k ap fè yon pi bèl pye bwa ke pye bwa ki te la devan. Se rèv mwen sa. Kite yon bagay de konkrè, yon bagay vizib, yon bagay palpab pou jenerasyon k ap vini la. Wi, te gon moun la ki te majistra, men sa l kite pou nou fè kòm swiv li. Egzakteman. Majistra, ebyen, nou ta gen anpil koze pou nou di, men nou oblije mete yon bout nan entèvyou a. Nou pale anpil, pa bliye ke nòmalman, yon mesaj pou tout moun ki ta anvi vizite Fò Libète, menm nan mwa desanm, yon peryòd fèt. Epi m konnen ke fèt la pral rive tou. Kisa k ap prepare pou fèt la? Bon, byen avan ke n ta fèmen entèvyou sa, kisa k ap prepare pou fèt la nan moman la? Pou fèt la, mwen voye yon mesaj klè bay Leta ayisyen. Avèk yo n ap avanse, e san yo n ap avanse, menm jan nou avanse ak kanaval la. M pa endekse pèsòn. Men nou vle Leta panse ki la, li pa ka fè tout bagay pou nou alafwa. Men an nou bat le minimum possible, le peu qu'il soit, sa ou ka kite pou mwen anndan komin sa, kòm se yon komin vyèj, se yon komin rich, se yon komin itil, se yon komin sekiritè, se yon komin ki pwòp. Paske la ville de Fort-Liberté, c'est une ville d'histoire. Ban m di w, madam, Henri Premier kouwone wa d'Ayiti an 1811, madanm ni, Marie Louise Croix David, élu rèn à l'âge de 15 ans à Fort-Liberté. Sa di Fort-Liberté se yon basyon istorik e touristik alafwa. W ap fè yon istwa la pou moun yo yon fwa, e pa sèlman ak endepandans lan non. Ban m retrase l pou ou. Batay la fini 18 novanm a Vètyè. Lame endijèn nan di ki kote k pi an pè atravè la Repiblik, yo ka redije matris peyi Dayiti. Sa nou rele redaksyon de l'acte de l'indépendance la. Yo chwazi la ville de Fort-Liberté. Nan fò Sen Jozèf de Fò Libète, lakay mwen gen 7 fò. Men se nan fò Sen Jozèf la te redije ak la. Men fò Sen Jozèf la, anpil moun konnen l, men ou ka pataje kèk lòt fò ansanm avèk nou rapidman, paske gen lòt moun ki ta anvi vizite lòt fò sa yo. Nou gen 7 fò anndan vil sa. Men istwa fò Sen Jozèf la tèlman anpil. Se la mesye yo rantre, dan la nwit 28 novanm, apre batay la fini 18 novanm, o Kap Ayisyen a Vètyè. Yo rantre a cheval avèk flanbo bwa pen an men. Epi, dan la matine 29 novanm 1803, nan sal de konferans la, yo redije ak endepandans peyi Dayiti. 31 desanm 1803, mesye yo jwenn yo Gonayiv, ki è le akt di peyi. Yè y li ak endepandans yo te redije a Fò Libète a, premye janvye 1804, Gonayiv. San Fò Libète, pa t ap gen Gonayiv. Se sa k fè Desalin te di, Jirondo konba pou lendepandans de notre pays. Je me sens fier d'être je suis. Je me sens fier d'être nòdesyen. E m santi m kontan. Se mwen menm ki la toujou k ap dirije komin Fò Libète pou m fè pale de istwa komin sa a. Ok, nou pale anpil bagay sou plato a, nou di anpil mo sou plato a, Majistra jan ke m te di w la, n ap oblije mete yon bout nan entèvyou sa. Mèsi a ou menm ki te mete w disponib, nou te nan komin Malfeti, ki se antre nòdès peyi. Egzakteman, nou te antre nan antre nòdès la, Malfeti se antre nòdès. Donk se la nou te twouve nou pou nou ka fè entèvyou sa ansanm avèk majistra a. Donk majistra, n ap di w se te yon plezi ke nou te resevwa w sou plato a. Mèsi paske w te disponib pou ou menm. Madam, le plaisir est partagé a tout Super en ondes ki branche emisyon an. Ke m vle di yo, Vil Fò Libète a pa tann de yo, se yon vil vyèj k ap tann anpil gran antreprenè vin mete vil sa an valè nan domèn touris, nan domèn enfrastrikti, nan domèn devlòpman, paske devlòpman peyi a, kòm nou te di l tout tan, dwe kòmanse pa le nò-ès peyi Dayiti. E ankò yon fwa, mwen di lemond antye k ap tande nou la nan emisyon sa, le Nord-Est, espesyalman la ville de Fort-Liberté, ap atann de gran antreprenè pou vin envesti, pou vin kreye djòb, pou vin ede nou ouvè dwàn Fort-Liberté, pou vin ede nou mete tout sòt de travay an branl, pou mete jenès la ki prepare, ki ofri Leta a o pa di gad. Merci majistra. Vwala zanmi, mèsi. Se t on plezi. Ou te sou Radio Télé Hit, ou t ap swiv yon emisyon espesyal sou bilan kanaval avèk majistra Fò Libète.